Seigneur. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Merci Seigneur. Li ba yo lòd pou yo louvri pòt syèl la. Se pawòl sa a ke le Seigneur ban nou depi kòmansman mwa a, frè m, sè m yo, pawòl sa ap pale. Pòt, se yon mwa ouvèti, e ouvèti, se pòt ki senbolize l, ebyen, nou wè imaj pòt sa, mè byeneme, pòt la, li fè pati de kotidyen mwen menm avè w. Pòt la fè pati de kotidyen mwen menm avè w. Lè w gade imaj pòt la, nou jwenn li nan tout bagay. Nou, se yon pòt ki, pòt la louvri, oubyen pòt la fèmen, oubyen ou parèt, ou frape nan pòt la, e pòt la, lè w frape, li louvri, ou franchi, ou antre, ou sòti. Donk, lè w gade antre, sòti, va et vient, pòt, li familye, pòt fè pati de kotidyen nou. Nou tout nou itilize pòt chak jou. Li louvri, li louvri pou nou, lè nou envite yon ot, lè nou envite yon moun, enben se li pou l franchi, pa gen lòt kote pou l pase, pa gen wout pa bwa pou moun antre anndan nan yon espas. Pou l antre nan yon espas, fò l itilize yon pòt. Pa gen pase an chalkalis, pa gen vòl, pa gen enfraksyon, ebyen pa gen pase pa fenèt, se nan yon pòt pou antre. Donk pòt la, mè byeneme, li se yon siy douvèti. Li se yon siy douvèti, pòt la se yon siy dakèy de yon zanmi ki vini, e penpòt lè zanmi an ap vini, penpòt lè zanmi an ap vin kote w, l ap itilize pòt la e fòk ou akeyi l. Fòk ou akeyi zanmi sa a, paske zanmi sa a ap pase pa yon pòt. Donk, pòt la, mè byeneme, li fèmen tou pou l pwoteje abitan yo de danje, pou l pwoteje yo, pou l pwoteje demè w, li, ou gen pòt, lè w fèmen pou w antre, ou fèmen pòt ou, ebyen, ou an sekirite. E sandout, gen anpil moun, lè pòt la fèmen, ebyen, yo fèmen la double tour. Lè w gade kote ensekirite a wo, ebyen, w ap gade, moun mete anpil sekirite nan pòt yo, gen plizyè tou, gen plizyè kadna, gen plizyè lòk, gen plizyè bagay ke yo itilize pou fèmen pòt la, pou pèmèt ke yo an sekirite. Men, lè nou gade, odela de pòt nan pòt kay, odela de pòt espas piblik, odela de pòt vil, odela de pòt vil yo ki pwoteje e vil la kont ènmi, ebyen, gen pòt prizon tou ki prive prizonye yo de libète yo. Se sa k fè yo toujou di w nan langaj kouran, pòt prizon an byen laj, pòt prizon an byen gran louvri. Moun antre trè fasil, men sòti a pa fasil. Alelouya. E lè w gade, mè byeneme, pòt la tou nan langaj kouran, lè w gade w wè se yon lòt apwòch pou nou dekouvri richès ki genyen nan senbolis sa a, senbolis pòt la, ekspresyon langaj kouran. Pa egzanp, tankou w ap gade nan Pwovèb, il faut qu'une porte soit ouverte ou fermée. Ou jwenn sa nan liv Pwovèb. Yo di w, chassez-le par la porte, il entrera par la fenêtre. Lapè Bondye avè w. Wè, chase l pa yon pòt, l ap antre pa fenèt. Yo di w que chacun balaie devant sa porte. Se de ekspresyon konsa ki pou fè w konprann. Yo di w que chacun balaie devant sa porte et les rues seront nettes. Donk sa se yon apwòch pou pèmèt chak moun pran responsablite yo. Paske chak moun gon pòt. E pòt la, se ou menm ki responsab pòt la. Ou responsab devan pòt lakay ou. Donk, chacun voit midi à sa porte. Sa yo se de ekspresyon ki kouran, ki kouran. Men jodi a, lè w gade la parole de Dieu, li vini, li di ou, li pase yon lòd pou yo louvri pòt syèl la pou ou. Yo pase, li pase yon lòd. E nwaj yo li kòmande. Li kòmande nwaj yo pou yo rale kò yo. Alelouya. Pou yo deplase, pou pòt la louvri, pou pèp Bondye a benefisye de gras ak benediksyon k ap sòti, alelouya, anwo nan syèl la pou vin jwenn ou, ou menm kote w ye sou latè. Men lè w gade pòt nan Labib, mè byeneme, gen anpil pasaj ki itilize imaj pòt la de fason metaforik. Ou pral gade konsa nan le jardin d'Éden, Labib pale de les portes du jardin d'Éden ki te fèmen Adan e Èv. Nan premye chapit liv Jenèz, ebyen, ou pral wè ke la parole de Dieu di ou, nan Jenèz chapit, nan premye chapit Jenèz yo, kote yo pale w menm bagay la tou de la Jérusalem céleste ki ouvè a tout moun ki pral lave, jan pòt la te fèmen akoz de peche pou Adan e Èv, ebyen se konsa, o dènye jou, ebyen, pòt la, pòt Nouvèl Jerizalèm nan pral louvri pou tout moun ki lave, pou tout moun ki abiye, pou tout moun ki vin pote wòb sa a, ebyen, ki lave dans le sang de l'agneau selon Apocalypse 21:14. E ou pral wè, Jezi pral prezante li menm, li pral di ou, li pral prezante li kòm la porte du salut. Pou gade, mes bien-aimés, la question de porte, se efektivman se yon ouverture, se yon signe d'ouverture. Kote Jezikri pral di w, si quelqu'un entre par moi, alléluia, il sera sauvé. Donk, an deyò de pòt sa a, ou pa kapab aksede au salut. An deyò de pòt sa a, ou pa kab antre nan sali a. Se sa ke l pral di w, il ira et viendra. Paske pòt la ba w posiblite pou antre, li ba w posiblite pou soti, e li di w, et trouvera de quoi se nourrir. E pi lwen, li di w, je suis venu pour que les hommes aient la vie et qu'ils l'aient en abondance. Donk, Jésus, mes bien-aimés, étant une porte ouverte au salut, Jezi, se li menm ki ba w aksè sa a sali a. Jodi a, moun ap pale de lòt bagay. Relijyon pa ba w sali. Relijyon pa sove w. Alelouya. Denominasyon pa sove w. Pastè X, pastè Y pa ka sove w, li pa Jezi. E se menm Jezi sa ki di w tou, li se yon pòt, donk se li menm ki ba w aksè a sali a, e an menm tan tou, li di w li kanpe tou nan pòt la. An menm tan, li di w men l nan pòt la. Sèt fwa si, l ap pale w de pòt kè w nan Apocalypse 3:20. Li di w, voici, je me tiens à la porte et je frappe. Alelouya. De kèl pòt l ap pale la? Se pòt kè w. Ka se la pou l syeje, se la pou l abite, se la pou l loje, se la pou l viv avè w. Alelouya. E sa k fè l di w, Jezi p ap antre pa efraksyon, paske l pa yon bandi, li pa yon vòlè, li pa yon zenglendo. Si w pa louvri pou li, li p ap janm antre nan lavi w. Amen. Si w pa louvri pou resevwa l, li p ap antre paske l pa yon bandi. Yo pa enpoze pèsonn sali. Yo pa enpoze pèsonn sali, yo pa fòse pèsonn pran Jezi. Men sa k fè l di w, je me tiens à la porte et je frappe. Jezi se yon nèg ki gen lòd, li gen respè, li respekte moun, l ap frape toutotan w pa louvri, li kanpe la dèyè pòt la, l ap frape. E l di w, si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Si w tande m ap frape, ou louvri pou mwen, ebyen m ap kapab antre lakay ou. Si w pa, ou si w gen, ou gen dwa tande m tou, ou inyore m. Anpil fwa ou konn tande y ap frape nan pòt ou, epi w inyore, ou pa reponn. Ou pa louvri, paske ou nik ou gade nan ti twou a, ou gade ou wè kiyès sa, ou di, a, men se pa yon vizit m t ap tann, m pa benyen moun sa yo vin pale avè m la a. M p ap ouvè pòt la. Gen anpil moun ki fè sa pou Jezi. Yo di, m poko pare. M poko fin jwi. M gen aktivite m pou m regle, m poko fin regle. Yo wè Jezi ap frape nan pòt la. Yo gade nan ti twou a, yo wè e Jezi. Yo di, a, m poko pare, m gen lòt biznis pou m regle. Nèg sa, lè l pral vin la, li pral ban m, li pral mete twòp restriksyon sou lavi mwen. M poko pare pou sa. Lòske n ap pale de pòt, mes bien-aimés, lòske n ap pale de pòt ki louvri nan syèl la, li pase yon lòd pou yo louvri pòt syèl la pou ou. La ou pral wè ke syèl la, le ciel vle vizite le céleste, vle vizite le terrestre. Lòske pòt syèl la louvri, pou syèl la desann pou ou, pou syèl la vin vizite terès la. Donk sa vle di ke, mes bien-aimés, ou pral wè Bondye kote ou pral temwen de la manifestation de sa puissance. Lòske syèl la louvri pou ou, se temwen ou pral temwen, ou pral wè syèl la pral manifeste pwisans li. Alelouya. E toutotan ke nou sòm Nou, sa nou ye a, n ap priye ase souvan pou nou wè Bondye, n ap priye tout tan pou nou di Bondye fè m wè glwa ou, n ap priye tout tan pou nou di Bondye manifeste pwisans ou. Ane sa, ou bezwen wè pwisans Bondye, ou bezwen pou Bondye manifeste pwisans li nan lavi ou. Ebyen, mes bien-aimés, ou panse. ke nòmalman, lòske pòt syèl la louvri pou ou, c'est la manifestation de la puissance de Dieu. Paske le céleste, le ciel vle vizite latè, alelouya. E ou pral wè l nan yon grann manifestasyon. Se grann manifestasyon pwisans Bondye nan lavi w. Men, pou sa fèt, alelouya, jan nou te di w deja, nan youn nan meditasyon ke nou te fè avè w, li mande preparasyon. Li mande pou pase pa de gran difikilte. Se pa konsa w pral rete pandan w ap mennen vi w nenpòt kijan, like this, like that. W ap fonksyone nenpòt kijan, epi w pral panse pawòl sa a li pou ou. Lòske Lesenyè di w, li pase yon lòd pou yo louvri pòt syèl la pou ou. Li pase yon lòd pou yo louvri pòt syèl la pou ou. Alelouya. Pou yo louvri pòt syèl la e pou ou, li di sa. Men sa pa pral fèt nenpòt kijan. Paske pou yon pòt louvri dans le ciel, il faut que la porte sur la terre soit fermée. Èske pèp Bondye a tande sa m di a la? Pou pòt la louvri nan syèl la pou ou, fòk pòt ou a sou latè fèmen. Alelouya. Paske Dieu nous vient en aide avant que nous n'ayons besoin de celle-ci. Èske w tande sa m di w la la? Amen, amen. Il ne renverse pas non plus les obstacles sur notre route tant que nous ne les avons pas rencontrés. Ou pa an difikilte, Bondye pa ka vin defann ou, ou pa tande sa pawòl la di w. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel en délivre toujours. Ou pa konn difikilte, ou pa konn pwoblèm, ou pa konn eprèv, ki kote ou pral eksperimante la puissance de Dieu? Amen. Ki kote ou pral eksperimante la puissance de Dieu? Pou pòt syèl la louvri pou ou. Pòt syèl la pa louvri pou moun ki syèl ap koule dous. Pòt syèl la ap louvri pou moun ki konn sa k rele difikilte, pou moun ki konn sa k rele eprèv, pou moun ki konn sa k rele pwoblèm, pou moun ki konn sa k rele touman. Men maten an, frè m, sè m yo, mwen vin di w, alelouya, nan touman ke w ye a, nan difikilte ke w ye a, nan tèt chaje ke w ye a, pòt syèl la ap louvri pou ou, paske le syèl vle vizite w, alelouya. Le syèl vle desann pou l vin vizite w. Le syèl vle desann pou l vin retire w nan touman, pou vin deplase obstak la, pou vin deplase montay ou an, pou vin fann mè wouj ou a pou ou, alelouya. Paske pòt syèl la ap louvri pou ou. Si w pa bezwen èd sa a, si w pa fèmen pòt ou a anba, si w pa fèmen pòt sa a, si w pa konsyan de pwoblèm nan, e w konsyan de pwoblèm nan, ou fikse je w anwo, e anwo ap wè ke je w fikse, e l ap louvri pou ou. Toutotan ke je w ap ret gade anba, ou fikse sou pwoblèm nan, maten an m vin di w pòt syèl la pa ka louvri pou ou. Pou pòt syèl la louvri pou ou, frè m, sè m yo, alelouya, se pou je w fikse anwo, se pou konsyan de pwoblèm nan, car le malheur atteint souvent le juste. Pwoblèm sa se pou ou menm pou w ka pase klas la. Fò w fè egzamen sa menm, fò w reyisi ladan l, fò w kwè ke Bondye egziste, fò w kwè ke Bondye, alelouya, se li menm ki gen kle a, fò w kwè ke se li menm ki gen pouvwa pou l louvri pòt, pou l pase lòd. Pa gen moun ki ka pase nyaj yo lòd. Pa gen moun ki ka fè nyaj yo deplase. Pa gen moun ki ka fè nyaj yo deplase pou pòt syèl la louvri byen gran, pou gras ak benediksyon desann e pou syèl la vin vizite, alelouya, latè. Mes bien-aimés, maten an kite m di yo, pwoblèm nan, le syèl wè l e l vin vizite w ladan l. Alelouya. E si w kanpe, si w kanpe maten an, alelouya, w ap gade pwoblèm nan, baryè a rete fèmen sou ou. E baryè w la p ap louvri toutotan ke zye w pa leve gade anlè. Baryè a p ap deplase, li p ap louvri byen gran devan w toutotan ke zye w se sou li. Jodi a, zye w pa gen pou gade baryè pwoblèm nan. Zye w pou gade anwo, kote pòt syèl la apral louvri pou ou. Fòk ou dirije w jodi a, tou dwat, sou moun ki gen pouvwa a. Kouri vin jwenn li. Alelouya. Kouri vin jwenn li. Ka li di w, li bay lòd, li ba yo lòd pou yo louvri pòt syèl la. Li ba yo lòd pou yo louvri pòt syèl la. Donk, mwen byeneme, jodi a, tande sa l di w, pou nou fini. N ap fini avèk pawòl sa a ke mwen jwenn nan Ezayi chapitre 43, le verset 2. Li di w, si tu traverses de l'eau, je serai avec toi. Si tu traverses les fleuves, ils ne te submergeront pas. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas et la flamme ne te fera pas de mal. Voici, alléluia. Maten, frè m, sè m yo, konnen ke Bondye avè w. Pa gen anyen k ka rive w toutotan ke je w fikse sou li. Konnen ke Bondye w la la, l ap mache avè w, paske li bay lòd, se li ki gen pouvwa. E lè l pale, letènite anvayi. E maten an, kèlkeswa dife ke w ap travèse a, nan kèlkeswa dife ke w ye a, Letènèl avè w. Ou p ap boule, Flam yo p ap boule w. Se mache w ap mache, w ap wè ak de men w anlè, mache nan dife a. Alelouya. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w e ke Bondye pase avè w. Amèn. Amen, amen. Gloire à Dieu. Amen, amen.